Ou konprann? Kiyès k ap mete w deyò lè se a nou menm menm w ap fè fas? Ou konprann? Men lè li di Letènèl la, se paske vrèman se Letènèl ki antre an vigè. Lè Jezi Kris te di Sentespri, paske Jezi Kris te sou latè antanke yon òm, li pa te vle di li menm, men li te itilize Sentespri. Men yo toulètwa se menm. Ou ka ranplase yonn pa lòt byen fasil. Ok, n ap avanse. Lepli souvan, m konn tande moun ap di, Lespri pa desann kote ki sal. Eklèsi m sou bagay silvouplè. M pa konprann paske m kwè pa gen moun pa fè vrèman vre, men m tande lespri pa desann kote ki sal. Ok. Ok. Lespri pa demere kote ki sal, e sa se laverite. Se sa l ye, li klè, e Labib li menm li klè sou sa. Men anpil de fwa nou mal entèprete sa. Ok? Apot Pòl di, Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Tout moun peche e tout moun sal devan Bondye. Men gen sa nou rele la justification en Jésus-Christ. Byenke se yon tèm pou yon lòt lekti, bon, si nou rete kole ak verite, nou gen pou nou rive sou etid sa, justification. Ok? Sa vle di kisa? Mwen menm Caleb, m ka parèt sal devan Bondye konsa tou m ka parèt pwòp devan Bondye. E sa pa gen anyen a vwa avèk le fè ke m son pechè ou pa. Ok? Li genyen tout a vwa avèk èske ou jistifye an Jezi Kris. Èske m jistifye pa Jezi Kris? Nou tout se pechè. Sa vle di si Bondye al gade sou sa, pa gen moun ki k ap resevwa Lesentespri, paske Lesentespri pa demere kote ki sal vrèman. Men, genyen nan nou ki resevwa Lesentespri, Lesentespri demere nan mitan nou, paske genyen nan nou ki jistifye an Jezi Kris. Sa vle di kisa? Mwen vle di sa, lè Bondye parèt nan jaden an, rezon ki fè l met lòm deyò, se paske je l pa ka gade lòm ankò. Lòm tèlman vin sal aprè lòm peche, li oblije voye lòm jete, retire je lòm nan jaden an, paske je l yo pa ka gade lòm ankò. Se sa fè lè Bondye pral desann sou ti mòn Sinayi a, li pral vin pale ak pèp Izrayèl la, li pral di Moyiz, pale pèp la wi. Pale pèp la pou mwen. Pandan m sou ti mòn nan, pou yo pa menm touche mòn nan. Paske si yo ta menm touche mòn nan, y ap mouri. Paske la sentete de Dye, ebyen lòm pechè pa ka parèt ladan l. Se pou rezon sa ki fè apot Pòl pa di, si lalwa ka jistifye nou, Kris mouri pou granmesi. Sa vle di si gon bagay nou ka fè nou menm, pou nou rann tèt nou pwòp, pou nou pa ka parèt devan Bondye ankò, ebyen Jezi Kris mouri pou granmesi. Men pou ki rezon lagras vin enpòtan? Men pou ki rezon lanmò Jezi Kris vin enpòtan? Piske atravè lanmò Jezi Kris, ou konn sa l fè? Men sa Jezi Kris fè. Apot Pòl pral di, J'ai été nourri avec Christ. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Sa vle di akoz de jistifikasyon Jezi Kris, kounye a, lè Bondye gade frè Maxène, li pa wè frè Maxène le pécheur, men li wè Jezi, Jezi Kris. Men pou ki rezon Sentespri ka desann sou frè Maxène ankò? Se pa paske frè Maxène, kounye a, se li k pi dwat, li pa konn fè move panse, li pa konn manyen afè moun, men paske l jistifye an Jezi Kris, lè moun gade frè Maxène, lè Bondye gade frè Maxène, li pa wè frè Maxène, men li wè Jezi Kris. Lè l gade l, li pa wè frè Caleb, men li wè Jezi Kris. Men pou ki rezon?